moun konnen, tout moun konnen ke se Reynold Deep ki kontwole ladwann. Tout moun konnen se Reynold Deep ki kontwole palèman. Poukisa tout moun pè di l? Men se pa Reynold vrèman. Se nèg ki kache dèyè Reynold la. Se Eddy Deep. Ebyen, aktyèlman an Ayiti, nou pa gen lib komès. Nou gen 20 fanmi sa yo ki kontwole tout bagay. Se yo k ap fè kòb la. Yo monte pri a. Pa gen konpetisyon. Fò nou gen lib komès. Men, lib komès vle di ke tout moun gen dwa komèse sou menm baz la, men gouvènman an se abit. E sa k pase? Tout move boujwa sa yo, se yo k ap boule a depite lan gouvènman. Gade ki boujwa ki kontwole ladwann. Tout moun konnen. Tout moun konnen, tout moun konnen ke se Reynold Deep ki kontwole ladwann. Tout moun konnen se Reynold Deep ki kontwole palèman. Poukisa tout moun pè di l? Men se pa Reynold vrèman. Se nèg ki kache dèyè Reynold la. Se Eddy Deep. Enben tout mesye sa yo pral nan prizon wi. Tout ansyen nèg ke m te denonse yo, chèf bank yo, m te di l kareman, kòman w vle pou yon nèg gen yon pò lan peyi, pou l peye yon anmbègè pou yon pò pa mwa? Li bay leta yon anmbègè ki koute 5 dola. Sa, tout moun konnen l, se laverite. M bouke denonse l nan radyo. Depi 30 an m ap denonse menm bagay yo. Se pa yon bagay m ap fè jodi a. Men si m te vle chèf mafya, bon, pa gen youn ladan yo ki ni pi entelijan, ni ki gen plis grenn ke mwen. M t ap chèf tout mafya nan peyi a. Men mwen menm, mwen chwazi ke m gen pitit, m pa vle pitit mwen vin vizite m nan.